Mesye, depi avan m pa fè anyen menm, avan m brache. Tonnè kraze m ansanm. M gen mwen menm. M gen pou m pran bras la. Paske depi avan m brase granmoun nan, m pran ti telefòn menm. Telefòn nan m fin vann li, m pa gen anyen menm. Anyen m pa gen. Jodi a nenpòt moun k ap pase la, m ap brase. Brase byen. Oh, gade yon bèl timoun. Li gen yon gwo telefòn nan men l. M pral pran sa klè. Kèt! Depi mesye sa la pa ka pa vòlò non. M pap kite jwenn li. Hey, ti piti, ban m telefòn. Kèt mesye. Waw. M pèdi kou a wi. Mesye, mwen gwo wòch. Mwen gwo wòch, m pèdi kou a. Ah bon. Pa gen pwoblèm. M konn sa m ap fè yo. M pap janm rate yon kou ankò. M pap janm rate yon kou ankò. Paske jodi a m pa gen anyen. Sa m pral pran la mesye? M pa gen anyen menm. Yon bèl telefòn nan men m. Pa gen pwoblèm. Telefòn sa m ap reprann ankò. Se yon wayway li ye, sa yo vann chè. Menm se yon 6000 goud m ap fè. Sa a fi sa la, se pa. Hey, sa m ta wè yo. Ede m pou m janbe lari a wi, paske m pral janbe lari a, m pa konn sa m pral jwenn. Ede m pou m pase wi. Se. Pral sot lari an la pou m wè si m te ka kontre avèk yon nonm Bondye, Bondye yo. O non de Jezi, m ap jwenn yon nonm kanmenm sou wout la. Pa gen mal pou nanm mwen Jezi, pa gen mal. Oh! Bondye beni w zanmi pa mwen. Kote m konn mesye sa la vin di m Bondye beni? Oh, kote m konnen w? Ok, jis se yon plezi pou mwen maten an, jis pou m te kontre ansanm avèk ou, malgre m pa t konnen m t ap kontre ansanm avèk ou, men jis m ap sòti, mwen pral nan evanjelizasyon pou Bondye, men m jwenn ou, m ap tou eseye ba ou pawòl Bondye vivan. Ah non, ou pa bezwen ban mwen, si Bondye fè w sòti, ou mèt sige ale. Mwen menm, e afè pa m m ap regle la, m pa janm poko nan. Tande pito, lè w fin tande epi w ap m ap ba w pawòl. Dakò? Non, e pa m gentan tande w deja, ou gentan fin salye m. Pase w ale, mwen m ap pase m ale. Non, eseye tande sa m pral di w lan, de la pawòl lan. Bon, tande. Pawòl ou pral ban mwen, m pa bezwen l. Paske mwen avè w nou pa nan menm chemen. Ou gentan konnen de chemen ki genyen, yon chemen jis, yon chemen laj, pase w ale. Silvouplè, Sa w konnen, silvouplè, ou wè tout sa w gen yo, m gentan gen tout lakay mwen. Non, m ap ba ou, m ap ba ou, m ap ba w sa m konnen, apre sa w a ban m sa w konnen. Non, m gentan konnen yo deja. Non, ban m ba ou l. Ban m yon ti pèmisyon. Fò ta pale rapid paske m cho, paske m sot regle afè m nan afè m. Ok, pa gen pwoblèm. M bezwen ale, m bezwen ale, pale, pale. Le non de Jezi. Jezi Kris, se pitit Bondye li ye. Depi okòmansman, Bondye te kreye lòm. Anben, si Jezi Kris pa t pitit Bondye, li pa t fèt jodi a. Tande, tande, m ap fin esplike w, apre sa w ap ka di m. Ou konprann? Lè Bondye fin kreye lòm, epi kounye a, Satan ledyab li menm, li pase, li vin genyen lòm paske li bay lòm nan yon pawòl. Li di lòm nan, Bondye bay lòm nan yon kontra. Li di l, si ou pa manje fwi ke li mete nan jaden pou pa manje a, w ap gen lavi k p ap janm fini an. Men si yon fwa ke ou manje yon fwa, w ap peri. Tande, m ap fin ba ou. Ou pa bezwen fin ban mwen. Satan li menm li konvèti. Tande, tande, m ap fin ba ou, m ap fin ba ou. Si se tèt mwen ou bezwen pran la, ou mèt ale, ou mèt tire ale. Non, tande, men sèvitè, pa fè konsa. Pa bezwen fin tande pawòl ou a, m ale. Bondye bezwen w zanmi m. Ebyen, pa gen pwoblèm. Jezi di konsa, tout moun ki chwazi aksepte l kòm sovè e sèl mèt li, l ap gen lavi. Men moun ki pa aksepte l, l ap peri. Ok? Ok, l ap bon wi. Ou genlè pa konn, ou genlè pa konn kiyès nèg ki rele mwen bòkò otan. Ebyen, se Jan 8 vèsè 44, se la nou jwenn moun ki bòkò, se manti y ap bay, se pitit Satan ou ye. Mwen m bay manti? Pitit Satan. Èske w bezwen m moutre w m pa bay manti? Ah, ou mèt montre m paske mwen m konnen avèk pouvwa Bondye ki nan lavi m nan, m pa pè, ou konprann, paske mwen vrèman santi mwen ka fè konba. M pral moutre w m pa pè, tande. Ah, sa pa anyen, le sang de Jésus efase yo. Si w kapab, epi w te vin moute sou li la. Le sang de Jésus, wè, wè. Gade, men, lakay mwen dwat. Le sang de Jésus. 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 Vye pastè, vye pastè sa sòti. Se konsa menm. Vye pastè sa sòti. Avèk sèvitè Bondye. M ap ba w levanjil ou pa vle pran. Kounye a w ap tire pouvwa sou mwen. Monchè sa yo pa anyen paske Bondye ban m pouvwa pou m mache sou sèpan. Li ban m pouvwa pou m mache sou eskòpyon. E gade, pa gen anyen k ka nwi m. M pa ka janbe. Ale konsa o non de Jezi. Ale konsa. Si w pa jwenn mwen pou m priye pou ou, w ap ret konsa. Pou w wè si dyab w ap sèvi an ka fè kichòy pou ou. Pa ka fè anyen pou ou. Paske Bondye di, li menm li pwisan, Bondye tou pwisan epi Satan pwisan, men tou pwisan se li k ap gen batay la. O non de Jezi. Ebyen ok, ale konsa. N a rankontre ankò. Wouyy. Pitit, ou pa janm wè may? Oh, an pale de sa, lòt jou m kontre avè l wi. Pandan m ap mache nan lari a konsa m kontre avè l. Menm mwen l mande se pa li ki may la, li di m wi, se li menm. Li te di konsa li ta pral lakay ou, li te abiye, oh, li abiye chèlbè pou l al lakay ou, ou pa ka pa di li menm. Paske jan l abiye a, se ou l pa chèche, l ap tounen ansanm avè w, se ou l pa chèche, se ou l bezwen. Kon l te di. Pitit mwen may vini son zo bwa bèkan, ou pa wè m prepare, ou pa wè m, pitit. Li abiye tankou yon agrikòl. Mezanmi sa touye m nèt. Kounya m pa ka wè mesye a menm. Paske ou pa ka vin ka yon fi pou abiye konsa pou ap di cheri ou pa wè m, cheri ou pa wè m. M di oh m ba w poko prepare. Epi sa w di l ou menm? Pa bezwen di m. Bon w ap vini pale yon pakèt grimas. Wi, sa menm m annik voye l ale a yon vaz dlo pise. Paske ou pa ka vin ka yon fi, ou met yon bout chosèt jòn, yon zo bwa bekàn. Menm lè m di w m pa bezwen moun apiye, ou pa ka vin pran yon zo bwa bekàn pou abiye konsa. Ou vin ka yon fi w ap vini, ka yon fi ou di ou renmen w ap vini, w ap abiye bwòdè epi tou fi a li menm. La wè la di waw! Ou ap enpresyone fi a. Bon, jan w vini an ou pa enpresyone li, jan l vini an li pa enpresyone m menm. Mwen touye l touye m li gate kè m monchè. Jounen, wè jou sa, m pase yon move jounen. Bon pito m pa t wè l menm. Li gate san w. Wi pitit, jan w wè m di w la. Kòm e moute n ap moute an nou. Ann ale, paske pale de may an m tèt fè mal. Ah may sa. Li vini tankou agrikòl. Wi an pale de sa pitit. Se lè w di n ap pran achte a pitit. Pitit m byen bezwen. Sa bèl. Ou konnen m renmen woz anpil. Sa di w la. Meni. Bondye beni nou medam. M byen bezwen yon tèt konsa. Jezi renmen nou wi. Nou gen Jezi nan lavi nou deja. Nou gen Jezi ou pa wè jan nou ye. Si nou pat gen Jezi nou pat konsa. Non se pa konsa sèvant. Èske ou gen Jezi nan lavi w pou sovè pèsonèl ou deja? Depi lè nou fèt nou gen Jezi, pa nou viv. Wi. N ap mache. E pa sa non ki, e pa sa non k pale. Èske nou asèpte Jezi? Èske nou gen yon legliz nou pèsevere pou nou sèvi Bondye kòm. Depi lè m nan vant manman m madanm. Depi lè w nan vant manman w ou gen Jezi? Men wa sonje, Jezi li menm li te vin mouri sou lebwa di kalvè pou l te ka ban nou lavi. Pou l te ban nou lavi a. Aksepte l pou nou sèvi Bondye, pou nou mete Bondye nan lavi nou. Pa gen anyen dèyè ankò ti cheri. Yon bèl timoun tankou, gade de bèl ti medam tankou nou. Si nou mete Jezi nan lavi nou, n ap pi bèl, n ap fre, nou p ap manke anyen, nou gen Jezi nan lavi nou. Madanm, nou gen Jezi deja, ou pa wè? Nou fre deja, nou gen Jezi. Ou wè mwen di w. Ti cheri, se pa sa ki enpòtan. Se mete Jezi nan lavi w pou w gen yon legliz, ou mache, ou pèsevere pou gen Jezi nan lavi w, lavi w ka chanje. Poutèt vi mond lan pa bon pou nou. Lavi nou chanje, lavi nou chanje. Lavi mond lan pa bon pou nou, pa jan nou chèlbè bagay nou, men yon fò ti vye pwoblèm. Non konsa, gade de bèl timoun tankou nou n ap gaspiye tan nou, pa gen tan ankò. Nou pa gaspiye tan nou, nou pa gaspiye tan nou. Nou pa tande bon chante ki di y ap ban nou Jezi pou lajan, nou pa santi gen yon jou n ap bezwen pou lajan, nou p ap ka jwenn nou. Gen yon tan k ap rive, nou p ap jwenn moun ba nou pawòl la, se pwofite pran l, mete Jezi nan lavi nou. Nou gen palan nou deja, nou genyen. Non, m ta renmen pou nou asèpte Jezi, mete Jezi nan lavi nou. Paske m pa ta renmen pou nou rete pèdi nan mond lan. M ta renmen pou nou asèpte l. Ey, manman ou gen Jezi? Wi. Oh, ou pa wè jan m chèlbè nan levanjil la? Oh, mwen la, jan mwen la ou gen Jezi? Oh, m santi m fyè de mwen menm ti cheri. Bondye renmen m konsa, Jezi k mete m konsa. M santi m fyè, m kontan jan m ye a. Gade, m gon gras nan mwen menm. Gade Bondye fè m gras. Gade w wè mwen la? M pa touni, m pa grangou, m pa manke anyen o non de Jezi. Jezi ban m tout bagay. Li ban m tout sa m bezwen. Mwen ta renmen pou nou asèpte l tou, pou l gade, pou l ban nou tout sa nou bezwen. Pye madanm nan tou blanch lè w preche levanjil. Ou pa gen travay pou fè lakay ou. Ou gen travay pou fè lakay ou. Tou blanch, ou pa gen travay pou fè lakay ou madanm. Ou pa wè nou chèlbè, ou pa wè nou. Gade, gade, m ta swete gade pou nou yon dam misyonè menm jan ansanm avè m. Gade, m ap priye pou nou wi. M ap priye pou nou. Ak lafwa m gen nan Bondye, m konnen Bondye ap rale nou vin jwenn mwen kote m ye a pou nou asèpte, pou nou adore Bondye menm jan avè m. E m swete yon jou pou nou yon dam misyonè menm jan avè m pou n ap mache bay pawòl la. Priye pou tèt pa w madanm. Antouka, yo tou blanch. Gad jan m chèl, gad jan m chèlbè, gade, gad jan m bwodè. Madanm nan vin atè ti fòt ati nan. Nou, m ap priye pou nou. Priye pou tèt pa w. Priye pou tèt pa w madanm. Bondye beni nou. M ap tann, m ap tann. Madanm, al fè travay ou lakay ou. Pitit o. Gade yon dyab! Mezanmi!. Gad kot dyab la mete m, m sezi. Woy, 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 woy. Dyab sa pa vle m ret atè menm. Gad yon pwen, mezanmi. Ah, pren sa papa, bon pren sa m ap fè, m ap fè, m ap fè gade, m ap fè gwo wòch mache nèt. Ay! M anlè, m atè. On moman m anlè, on moman m atè. Mezanmi, gade gwosè ponm ponm. Gade gwosè, gade kote dyab la kite m pou m ka wè, pou m ka wè vre li menm ki mete m la. Gade, gade, sa e pa mouchwa m nan te nan men m talè a. Mezanmi, gad kote lwa vin mete l. Wouyy, wouyy, wouyy. Bon, bon, depi l fin mete m la, m gentan konn tout bagay yo nèt. Ha, papa, bon, avè dyab sa, gade pastè a sot fè men m ret anlè. Poutèt sa m vin achte dyab sa menm, pastè a m ap fè l kite frekan. Gade ti nèg sa, mesye avandyè l gen dwa fè men m ret anlè. Hein si m pa gade si m pat gen lwa sa poutèt sa wè lwa sa m achte la m konnen map map pran yo youn pa map moutre yo se mwen menm ki mèt zòn nan menm gad kote lwa vin lwa sa bon nèt bon m pral konn sa m pral fè m pral desann la m pral m pral mete pou yo se gade dlo gade yon dlo fòm ta lave kòm fòm ta wè si m ta lave kò mwen fòm ta lave fòm ta lave kò mwen la. Lwa dyab sa m konnen m gen la monchè. Gad yon dlo, gad yon dlo. Bon, m konn la, depi m pran yo la, la pou yo, depi la pou yo vini la menm. M pral fè yo respekte moun nan zòn nan. M pral fè yo konn moun. Pou di m ap ka janbe la. Pou di mwen ankò m ri wi. Mwen si m ta janbe. Pral met sou yo. Pral moutre yo kiyès ki mwen menm nan la. Konnen yo isit la, yo pa konnen m. Konnen yo pa konnen m. Mwen menm, ti, ti pastè sa gen dwa vin, vin fè m derespektan sa, vin fèmen m rete anlè. Li konnen m ta, li konnen m t ap ret konsa. Pwan kaka. Pral moutre yo. Pral moutre yo men. Shit, mesye, avandyè la, m pa wè Enòk menm nan zòn nan. Genlè m pa konn si yat pase Enòk, m pa konn si se paske ba yo m te kouri a, men m pa t ka kite nèg la touye m, ou konprann. Ale di komokyèl, m konnen m bon, m konnen m bon. M ap moutre yo nan zòn nan sa m ka fè. M ap, ou wè ti nèg ki voye wòch la, m ap moutre l kisa m ka fè la a nan zòn sa a isit la. M ap fè yo konnen e mwen menm ki mèt bouk la, e mwen menm ki mèt kanton an, mwen k mèt kanton an isi a. M ap moutre nèg yo sa m ye. Ou wè kote m poze m la, bon. Konnen m gen anpil travay m pral fè la, m pral fè anpil bagay mache la. M pral moutre yo sa m ye. M pral fè yo konnen m respekte moun nan zòn nan. Yo pa konn moun? Yo pa konn moun? Ti nèg sa la, ti nèg pè a la k ap vin voye wòch dèyè m wi. Bon, m pral fè yo konn moun nan zòn nan. Yo mèt rete trankil. Rete tande y ap tande nouvèl. Y ap tande, y ap tande l. Pou yo wè si, si l p ap respekte m nan zòn nan mwen menm. M ap fè l, m ap fè l respekte m. Mwen menm, mwen menm gwo wòch. Hen, mwen menm, wè jodi a la m gen bras m pral fè jodi a paske avan e m al brase tifi a kouri. Jodi a wè, jodi a m pral, m pral fè yon bras. Bras sa pral rele bras espanyòl. Bras espanyòl, mwen menm gwo wòch. Mwen menm gwo wòch, m pral fè yon bras jodi a, bras espanyòl. M p ap janm fè kou rate ankò menm. M p ap janm fè kou rate. Atake m fin fè sa m ap fè a. Toutotan m pa mouri e bras sou bras m ye. Ay kounye a depi yon moun pa brase pa gen anyen. Wè kounye a la wè jodi a la a kouto m pral brase. Kouto sa wè. A kouto m pral brase. Ay m gen yon zanmi m mesye, m pa janm wè zanmi an non. Fò m chache wè kot misye ye paske si m pa chache wè kot misye ye, misye, yo di m misye bon sou prenn. Ay fò m al met pren sou mwen. Fò m al met pren sou mwen, lè yo bare m pou m ale, e plis ankò, e lè yo simen katouch sou mwen pou m pa pran. Ay oungan sa bon. Oungan leta. Misye bon, anpil moun ap pale m de misye. Misye bon. Oh! Oungan! Oh! Gade nèg mwen an! Ah, ou fè m sote, fè m sote la. Kote, kote lwa sou mwen la? Bon, m retire sa. Oungan. Oh! E pa e pa gwo wòch. Sa k gen la, oungan? A gwo wòch, ou trayi m. Oungan. Kòman w fè ap brase lari a? Yo di m tout sa w ap fè nan lari a, ou pa janm pote anyen ban mwen menm. Ah monchè, wòch e pa konsa bagay yo ye. Oungan leta, ban m di w. Bras m fè yo, yo pa itil mwen anyen non. Lòtrejou m al brase pastè a. Te kwè. Ou pa fin avè l? M rale zam sou pastè a, zam nan pa tire non. Jan m bezwen touye misye. Kòman m fè rate misye? I gen de ti granmoun la. M konnen m ap jwenn yon bras anba a. Ou konnen nan zòn ravin Pentad anba. Lè m rale kouto sou nèg yo, ou konn kisa m jwenn? De ti bout, yon ti bout kann, yon telefòn. Ou konnen bagay yo pa bon, m vann telefòn nan, m pa pote anyen pou ou. Men kounye a, ou konn sa k pase la? M vin la jodi a, wè kouto sa? M vin pou moute kouto a pou mwen. Pase kouto a pastè a pa ka pa pran. M ap pran pastè a, m ap pran l. Kouto a pastè a pa ka pa pran. E plis ankò, m bezwen kèk bras pou m fè. E lè m fin fè bras yo, anpi m ap vin kote w. Ou konn se ou k bon m pran. Monchè. E pa de pale yo pa pale m de ou non. Mwen k ap fè la. Lè y ap pale m de ou, m fè tanke m pa rekonèt ou. Bon bagay wi. Wi. Gade, ou wè pastè sa pase pou m pa ta touye l. N ap moutre w kiyès li. Atansyon, li gen yon patnè ki di m li bezwen yon moun ki pou fè yon bagay pou li. Ou pa mennen l ban mwen? Men atansyon, avan yè m te fè yon bagay, avan yè yo di m gen yon moun ki yo te mennen yon moun ba ou, ou pa t ba l anyen. A mwen menm m pa nan bagay sa. Mwen depi w wè m mennen yon moun ba ou, ou pa peye m, mwen m ap fouye w. A m pale w paske e pou sa m ye, mwen m pa gen manman, m pa gen papa sou bras mwen. Kòman w di w ap fouye mwen menm nan? Mwen pa ka otan wi. Mwen menm k ap mete sou ou. Epi ou ka di ou ka fouye m? A men m ap wè si, m ap wè si ti bourik konn ranni pase manman l. E la m pral wè vre. E pa paske w wè bò, gade vye pastè a k ap mache, ti granmoun sa yo, vye pòv malere sa yo, ou p ap jwenn anyen sou yo. Fò w fouye moun ki gen kòb. Monchè, gade, ou wè la nan zòn nan, nou pa gen kou mank n ap fè ankò. Se pa bon pren an pa bon. Ou al ou fouye pastè a. Ou fouye de ti granmoun yo. Yo ou kouri do. E pa pren an k pa bon. Se ou k ap mal travay menm. Ou pa ka fè bagay yo konsa. Gade mwen menm bòkò otan nan zòn nan la. Men m retire chapo m met atè. Se mwen k pou kòmande, mwen k pou fè lapli e le bon tan. Ou wè tout sa w ap fè yo? Min, gon gason la ki konn vin la ansanm avè m. Men nèg pa m li ye vre, nèg pa m. Men li gen moto, m pa gen moto. M pa ka ba l pren mwen, m ap mache a pye. Ou wè si w pran moto a ba misye, pa di se mwen k voye w non. M konnen w wi. Pa vin, depi w wè depi w di e mwen k voye w, m ap manje w. Mwen wi, depi w di e mwen k voye w. Depi nou pran n ap vann li pyès pa pyès nou manje lajan. A monchè ou konnen bon ou konnen papa pa konn gen pwoblèm avèk pitit monchè. Bon e papa m ou ye. Gade, ou wè moto sa? M ap pran l kle. Nou pral vann li pa pyès. E la m pral moutre w kote nou pral fè bras kounya nou pral brase. E nan bras la k gen lajan. Ay kipe pastè yo, pastè yo, a pastè yo ka fè. Gade ou mèt pran pastè a kle. Ou wè pastè a? Pa di l anyen. L ap mache a pye. Gade mwen menm m annik ba yo. Ou pa wè Enòk sou yon gwo moto? Se mwen ki ba li l. Men li pa respekte. Nou pa ka ba l yon bagay li pa janm pot anyen ban mwen menm. Kite m ap pase. Gade li pa janm pot anyen ban mwen menm. N ap retire l anba l, n ap fè l mache a pye, epi nou menm n ap sou moto a. Oubyen n ap vann moto a e nou manje lajan. Ti piti sa yo nan zòn nan non. Ti granmoun sa yo, ti granmoun ba, sa yo pa ka, pa fè kòl avèk ti granmoun sa yo, kite sa yo pou yo viv. N ap pran nèg ki gen lajan. Depi e pastè l ye fò l gen lajan. Lajan, lajan yo pran yo. Lajan yo pran yo. Gade lajan nou pral fè. Non, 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 lajan klè. A men pa gen pwoblèm, non pa. E kòman pa gen anyen la? Monchè, w ap antre? Chè, fò m ta antre, m ta wè. Fò m ta antre, m ta wè kòman. Ah, gade yon bras nou pral fè. Gade, ou wè lakou a? Lakou a pral nèt! Ah wè. Nou pral fè tout bagay nèt nan lakou a la wi. Pa gen pwoblèm non. N ap fè bras la, n ap fè bras la. N ap brase. Ah men pa gen pwoblèm, ou di m pa gen anyen. Pa gen anyen sou mwen. Lè w vann moto a, n ap gen lajan. E lè w di m konsa ou pa gen anyen, w ap sere m non, ou konnen. M pa ka ba w manti. E nou k ap brase la. Maten m pa pran, m pa jwenn anyen non. Sou bras m ye la bon, m pati. Ou pati? Wi, m pati, n ap wè. Pa rate moto a jodi a. Ah, chofè pran. Nou pa gen kòb. Chofè pran. Moto a fò n pran. Non, n ap pran moto a, n ap vann li pa pyès. Anben, anben ale non. Anben ok. E, mwen gwo wòch. N ap ale. Vwala. Ah, pa jwe non. Pitit boye. Ok, papa m nan, n ap wè. Dakò. Ah! M ap pran. Sa e pa ti nèg ki te mete w dèyè m avanse a? Pou sa m sot dèyè pran yo menm wi. Poutèt sa m te sot dèyè yo wi. M ap fè l kite demen frekan k genyen menm. Konnen fò l pase la. Tann yon ti. M ap fout fè l kite frekan. Kounye yo la pou l vin moute la. Kounye la pou l vin moute. E l pa ka al jwenn pastè a. Mwen pou l vin jwenn pou m ka pran lajan sou li menm. M ap fè l kite frekan. Prese. Enòk la menm. Ya. Veye kò m la pou m pa pran nan fim, mwen menm ki pa konn medam pran ladan. M pa ka pa pran nan tantasyon, sa ou frape la menm. Oh! Sa pa vòlò ki te fouye m nan? Hey! M te wè sa pou ou. E pa chimen nou te vin fouye, e pa chimen nou te kontre. M te wè sa pou ou baz. Chat mawon. Bon prèske m jwenn yon chat ale m pete tèt li. Alò m pa ka malgre mwen pran yon kout pye chat mawon. Eh mesye, fè zòn sa la menm. Pa mal kay manmzèl non. Paske afè di al koze avèk manmzèl la pa fini menn. Manmzèl voye pise sou mwen menn. Chet, ah m pap janm fèl ankò menn. Pi nan zòn nan la m sot lòt bò a la, m ap mache. Ah bon, fò m jwenn yon grenn kanmenm m koze bagay, m pap fè chen nan pye fi monchè. Sa m gen nan pye a la mesye? Oh. Waw! Sa m gen nan pye a la menn waw waw kèt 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 mesye oh oh oh. Ya. Fè m mache la. M avèk yon pye bòkò e bòkò otan. Oh! Kiyès moun sa k atè a? Sa pa Sa sanble avèk pitit pè Debwaye la. Sa sanble avèk pitit pè Debwaye. Ay mezanmi, sa m ap fè? Men a pa sa m te ka fè. Genlè la lontan gade li swe. Sa k pase la? Kèk moun ki bal pou lage l atè, m di kèlkeswa sa. A m konn kote papa l ye, m di papa l ansanm avèk pè a. M pral rele papa yo paske m pral rele papa l paske mwen p ap ka fè konba sa mwen menm sèl. Ban m al rele papa l epi pou nou kapab fè lapriyè ansanm. Pa gen pwoblèm ankò. Monchè pè a, ou konnen mwen avè w e de zanman nou ye nèg anm. Ti nèg w la gon fason m wè l lakay la la van y ap pwochte Yani. Ti nèg w la gen lè renmen pitanm nan. Konn madanm nan pa la l Ayiti. Monchè, ti nèg w la gen lè renmen pitanm nan. E mwen menm mwen pa renmen, m pa renmen ti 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 kòmè w la non pou ti nèg la. M pa renmen kòmè ti kòmè a pou ti nèg la. Ou pa renmen Yani? M pa renmen kòmè a. Poutèt ti nèg la poko fè anyen. Ti nèg la poko fè anyen. Kounye a l pa ka, li poko ka nan reskonsab. De granmoun nou ye pè a, timoun yo leve nan zòn nan ansanm. Mwen m gentan byen kontan sa a, pè a. Sa k ap pase konsa? An palan de Yani, Yani renmen ti bway la. Men, konpè, m pa ka levanjil, m pa ka levanjil pou m lage ti jennom nan al nan, al nan, al nan sèk ti ti kòmè sa ki lage nan, ki ou lage nan savann nan. Men konpè mastè ap marye yo pye atè. Paske pastè Pyè, m konn pastè Pyè pa jwe. Pastè Pyè pa jwe. Se poutèt sa m pòtoprens pastè Pyè pa jwe. Ah, sa ap fè m mal. Konpè, m poko ka di w anyen nan. Kiyès sa? Se mwen pastè Pyè. Antre, antre. Hey, oh, mwen se, m jwenn nou la, mèsi Bondye. Pastè. Kòman nou ye? M p ap rete non, kòman nou ye? Yon nouvèl pote pou nou. Gad kòman nou chita byen bwòdè nou, nou byen fre. Kòman ou ye? Non, non, m pa ka brase. N ap prese. N ap prese. Ou wè kòman kè nou kontan lè nou wè. Gade m, kòm m wè labib nan men w, sa vle di ou te sou lapriyè, men Ta sanble ou pa t ap lapriyè, si w t ap lapriyè, aksyon sa k rive a, li pa t ap rive pitit ou a. Pitit ou a wè m t ap pale, m t ap ba l levanjil la, m te di w kouri al byen, epi w pa kouri al byen kounye a men latè a, m jwenn latè a, m wè latè a, m pa ka fè anyen pou li, m di ban m al rele w. Bondye fè m jwenn nou tou de, ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale, se pou pitit ou a. Atè a li ye wi, prèske mouri, wi, mwen ap bay san tout bouch li, ban m. Konpè. Ann ale, ann ale, M p ap gen tan tande l. Ann ale. M p ap gen tan tande l. Li ka ti nèg fè a. Wi, m konnen. Lè m ap pase la, m gade, m manke tonbe. Men m ap kouri paske pou m te ka. Ah, ou menm ki pa ka nou pa kouri. Ah, bon. M te pale. Men, men, bon sa, li genlè mouri nèt da. Ya, genlè pa gen lavi pou l ankò menm. Oh, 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 oh. Sa va pitit gason m nan. Oh, oh, n ap leve l, n ap leve l, n ap leve l. Sa va pitit gason m nan. Amen, n ap leve l. Leve mete men anba, nou menm nou granmoun nou gen kouray. Mwen men priye m pral priye pou li. E se pou Bondye fè tout travay. An nou leve l nan la. An nou priye pou li la. Men an nou priye pou li, pa gen pwoblèm. An nou priye o non de Jezi. O non de Jezi. 2 Wa 6, Pa pè, pa krent, sa ka fè nou pi fò pase sa ki mechan yo. O non de Jezi, an nou priye. Dye Toupisan, Papa nou ki nan syèl la. Ou menm ki Bondye, ou menm ki di nan pawòl ou, nou pa pè baka, nou pa pè okenn maladi, ke maladi sa k vin sou pitit la. Se Bondye, nan mizèrikòd ou menm sèl, lè ou pale letènite anvayi, ou menm ki pa janm pran defi nan men baka, Senyè, nan le non de Jezi, n ap pwostène devan ou, Senyè, n ap mande ou padon pou peche jèn gason sa, pou tout sa l fè, nan le non de Jezi, mwen deklare, mwen menm pastè Pyè, mwen deklare, mwen pran pouvwa de Jezi Kris, nan le non de Jezi, kote nanm ti gason sa ye a, se pou l rantre sou li, o non de Jezi, kote nanm nan te gentan ale epapiye nan tout kote, nan le non de Jezi, le sang de Jezi rantre lavi l sou li, nan le non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi, sang de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi. Mèsi Senyè, mèsi Jewova Papa, mèsi Letènèl Dye, mèsi Jewova Papa, Papa ala ou gran Papa, Papa ou san parèy Letènèl Dye, ou san parèy Letènèl Dye, mèsi Jewova, pitit gason m, pitit gason m, Jezi, o non de Jezi ki gen tout pouvwa, o non de Jezi ki gen tout pouvwa, o non de Jezi ki gen tout pouvwa, Papa. Di m non, kote w te ye? Kote w te ye? Kote nou sot la? Kote w te ye la? Kote w soti ou menm pou nou di w? Sa k fè atè a nou jwenn ou wi? Sa k pase w? Atè a nou jwenn ou la wi. Pa pale m pale w pitit gason m. Pa pale m pale w. Pa pale m pale w pitit gason m. Ou sonje lè m te kontre ansanm avèk ou m t ap ba w levanjil la? Pa pale m pale w pitit gason m. Pa pale m pale w pitit gason m. M pale w, m priye w, m pale avè w. M pale avè w mwen. Pa gen pwoblèm. Leve men w anlè. Leve men w anlè paske jodi a nou resi jwenn sa nou t ap chèche a. O non de Jezi. O non de Jezi. E w ap repete aprè m. Jezi. Se mwen, mwen konnen se Bondye. Ou te sòti nan syèl la. Ou vin sou tè a. Ou bay lavi w pou mwen. Ou di nan pawòl ou, tout moun ki resevwa w kòm sovè pèsonèl, yo p ap pèdi. Y ap gen lavi ki p ap janm fini an. O non de Jezi. Le sang de Jésus. Mèsi papa paske ou pran nanm sa ou mennen l a la repantans ou di w anpil mèsi Letènèl dèzame. Jounen jodi a sèvitè w li va yon manm nan kò Kris la ki pou sèvi l depi okòmansman jiska lafen. Asi ke nou priye o non de Jezi Nazarèt. Bondye beni w. Bondye beni w. Ti nonm nan manke mouri wi. Wi li manke mouri wi. Men kounya banm di w men konsèy map ba w. Kounya lè w pral legliz pinga w kite l lakay non. Mache ansanm avèk li epi kontinye ba l pawòl la. Paske ou wè lè m te di w m te wè l kay bòkò a e bòkò k fè l sa wi. Fòk se li ki fè l sa paske m te wè l vyolan lè m te kontre avè l li te fè batay avè m. Wi nou gen viktwa nou gen viktwa. O non de Jezi. O non de Jezi. Èske moun sa pa mouri l mouri la? Kèt mesye, tem gade.